Lè yo pran m nan, m chita avèk ma femme, m ta pral legliz, sitou te Sentsèn, yon premye dimanch, e m ap sòti nan zòn lakay mwen avan m pran ri a, kote ke mwen ta dwe ale legliz lan, epi mwen wè machin nan ap vin anfas mwen, mwen t ap mache dirèkteman sou li. Men lè ke m wè ke l pa bouje, m oblije pran yon lòt ri, epi l kwaze devan m, yo kanpe kat mesye desann epi desann machin nan. M kanpe, epi yo vini ouvè pòt machin nan, yo mete m atè, pa britalman, avèk anpil souplès. Epi gen youn ki te di, je m'excuse, e pran madanm nan tou. Men gen youn ki di non, kite madanm nan. Yo antre nan machin nan, yo verifye, epi yo etenn machin nan, yo kite madanm mwen. Men erezman madanm mwen te konn kondwi, li te gen dwa, li te gen tan, gen posiblite pou l te kapab retounen lakay li. Bondye te ba l fòs pou l te al anonse sa legliz lan tou. Epi se konsa yo te pran m, yo ale avèk mwen. Zye m bande, e m pa t vrèman kapab idantifye ni zòn, ni kwakseswa. E se si, pandan tout jounen an, zye m te bande, m pa kapab di nan men kiyès m te ye, nan men kiyès m pa t ye. Men sensèman, je veux dire ça, yo te trete m avèk anpil respè, avèk anpil onè, ke m pa t atann sa e m pa t panse yo te nan nivo sa. M pa konn si se paske se mwen menm. Men sensèman, yo te trete m avèk anpil respè, anpil onè. Men aprè midi, m pa t nan baz pou di ke yon kote m te ye, m te ka wè moun. Paske moun mwen te ka wè, se kat moun lè yo te pran m nan, paske m pa ka idantifye yo tou, avèk yon chèf ki te vin pale avèk mwen, ke m pa konnen, paske zye m bande, m te chita lò machin, nan enpas la, m fè tout jounen an, aprè midi byen ta, e li potko fè nwa, epi yo te pati avèk mwen. Bon, j'avais l'impression que yo pati avèk mwen, se lakay mwen yo ta pral mennen m. Men malerezman, m t al yon lye ke enkoni, e zye m bande, e prè de 3 zèdtan edmi, machin ap monte mòn, epi lè m rive kote a, yo mete m atè, paske machin pa t ka fè wout lan, epi pou m mache anviwon 20 a 25 minit, 30 minit, pou m te rive yon kote antre avèk mwen nan yon raje. Alò nan nwit lan se sa k sa te ban mwen, lè m vin, lè l fè klè, epi m vin rekonèt se yon jaden, ke nan yon ti kay, yo te mete m. Donk, yo pa t trete m mal, men se fason ke mwen te loje an te enpe di. Jou swa sa a, pastè Lochan, ou dòmi nan jaden an avèk zye bande? Wi, non. Yo te debande zye m, men yo te mare m, men m, pye m, eksetera. Donk, se konsa vi an te pandan 21 jou. Donk, moun yo te ofri m manje, lè m yo t ap mennen m tou, yo te fè maten pou mwen. Se mwen ki pa t manje. Pou di ke tout lè m anndan yo ap ofri m sesi sela, men se yon sèl bagay yo toujou pote pou mwen, yo toujou pote dlo ke ki te enposib pou m pa ta jwenn, yo pote. Alò, lè m rive nan lye a, m jwenn bwòs dan, m jwenn pat, mwen jwenn menm savon. Donk, Bondye te pèmèt ke m te jwenn sa yo pou m te kapab itilize. E m te gen yon sèl rad la sou mwen pandan tout jou a. E yon sèl rad, e lè ke pafwa mwen bezwen e fè ti twalèt mwen, alò, pati ki sansib, erezman m te vwayaje, m te ale avèk yon mouchwa, e se mouchwa a mouye l, pase savon, epi pou m kapab fè twalèt kote pli sansib nan kò mwen, avèk yon sèl rad, san benyen, epi se la nou te fè tout jou yo san manje. Petèt gen yon istwa ke m te kapab eksplike, men m pa kwè ke m ap kite l petèt, paske se premyè fwa tou m pale depi ke mwen soti santi m pa t bon aprè 21 jou san manje, ou ka konprann. San manje, san medikaman, san medikaman w yo? San ryen, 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 ryen. M pa t gen medikaman, m pa t manje tou pandan tout jou. Se pa manje yo pa t ban mwen, m di yo te fè makèt pou mwen. Men se mwen k pa t manje. Yo vin anndan, yo di m, pastè, manje non, gen bagay. M di non. M santi m mye. Bondye pa t kite kò m te bezwen manje, ni kò m te bezwen kwakseswa. Sèlman sou katriyèm oubyen nevyèm jou a, m pa raple m twò byen, m rive yon kote bouch mwen tankou yon adeziv anndan oubyen yon kòl ki kole e de pati anlè e anba, epi m te santi m pa ka pale. Lè m fin bwose bouch mwen, m panse sa va ranje. Sa pa t ranje, m te di Bondye, kisa pou m fè? Bondye di m bwè yon ti dlo. Lè sa a, m vin reyalize kò a bezwen dlo. N ap tou bay yon konsèy ak tout oditè nou yo k ap tande nou, si toutfwa ke nou ta gen yon moun malad, pa janm neglije, menm si l pa kapab ouvè bouch li, lage yon ti dlo nan bouch li, l ap bon pou li. Paske lè kò a vin sèk, l ap trè trè mal pou li. Se sa, chak maten, mwen leve, yo te toujou achte dlo trete pou mwen, boutèy dlo, E koligann t ap pi gwo yo, epi chak maten m bwè 3 ou 4 gòje dlo. Se konsa vi a te ye pou mwen pandan 21 jou. Men Bondye la mwen, men sa ki enposib yo, Bondye rann yo enposib paske il est le Dieu de l'impossible. Se pou m te kapab jiskaske jou a te rive. Alò, destine m nan sans sa a, m pa t la pou m te tounen. Men Bondye fè m tounen. Paske priyè yo te anpil, anpil moun t ap pale pou mwen e nou di Bondye mèsi. E gras a Dye jodi a, je suis vivant, je suis là avec ma femme, mes enfants et mon ministère. Alò m ap di jiskaprezan m poko janm, m poko janm an mezi pou m kapab al remèsye legliz kote Bondye mete m ap prezide. M poko janm kapab, men m panse sante a vini byento pou m kapab reprann aktivite ministeryèl mwen pour la gloire de Dieu.